rele Junior Jean Baptiste. Junior Jean Baptiste, laj ou? Ki laj ou genyen? 17 an. Non manman w? Magdala Jean Baptiste. Se nan yon bal m t ale, men li te kwaze avèk atis lan. Nan pale, nan pale, li te vin kouche avèk atis lan. Se konsa m vin fèt, men manman m pa t gen okenn kontak de misye. Bonjou bonswa entènèt, pa bliye w sou chanèl pa w la ki se Anti Stress Promo. Vwa sa w t ap tande la se Junior Jean Baptiste. Ou konnen nenpòt sa k ap pase nan HMI la, nenpòt aktyalite k ap pase a, depi l tonbe fòk nou lage l pou ou. Vwa sa w t ap tande la se Junior Jean Baptiste. Enfòmasyon k ap sikile sou entènèt la fè konnen ke Junior Jean Baptiste se pitit Gazzman Couleur. Tout moun konnen Gazzman Couleur se yon gran chantè li ki pase nan Nu Look e si li gen djaz li ki se Disip. Ebyen jodi a zanmi m se nan objektif sa ki fè nou pot videyo sa pou ou, pou w ka konnen kiyès ki Junior Jean Baptiste la. Manman m vin mouri an 2012, manman m fè 7 pitit. Nan 7 pitit yo, toule 6 lòt yo al jwenn papa yo, mwen men nan men yon matant mwen, mwen fè rès tan m, mwen leve. Bal lan, se pandan m te Gonayiv, se timoun Raboto m ye, men mwen, m pa konn kote bal lan t ap fèt fiks, men se nan vil Gonayiv. Se manman m, e avan l mouri, se li k ban m enfòmasyon sa yo. Di m, ou lekòl? Wi, mwen lekòl. Nevyèm. Nevyèm? Wi. Nan ki lekòl? E nan Giyòm m prale. Kiyès ki ede w pou w lekòl? Moun ki ede m se moun tankou mwen rann sèvis pafwa. E mwen gen yon pèsonaj bò lakay mwen. Se li k konn ede m dèfwa. E m ap dòmi nan ri Sent Onore, kay yon pèsonaj ki rele Lanmou Lanmou John. Mwen gen yon fanmi m nan ri Monseyè Giyon ki rele Makile Masena. Se sèl li m gen nan fanmi m nan Pòtoprens lan. Ki manman w te rele? Manman m te rele Magdala Jean Baptiste. E kote bal la t ap fèt la? Èske pa t gen lòt moun ki te okouran de sa ki fèt la? Pa t Gazzman ki te ban moun nan? Mwen pa konn sa, sa e bagay ant Gazzman avèk manman m. Bon, kisa w ap mande a Gazzman? M ap mande, a vle di m nan difikilte pou m manje, pou m al lekòl, bagay sa yo, m ap mal fonksyone. M ap mande èd a misye. Yo, chak moun mwen esplike sa, yo toujou di m, tankou fò m gen yon, si pandan misye nan yon pwogram, fò m gen kòb pwogram nan pou m pèmèt ta jwenn a misye, paske mwen m p ap fè anyen, m p ap leve lou, m p ap leve lejè, mwen m pa janm gen kòb nan men m mwen. Pou rive nan nivo nevyèm, kiyès ki t ap peye lekòl la pou ou? E s on pèsonaj bò lakay lan ki rele Man Gladys, se li k t ap ede m avèk kèlke lòt moun an aryè. Èske Gazzman s on atis ke w konn swiv trè byen, ou wè ou menm ou gen trè resanblans avè l? Non, m pa swiv moun konpa. M plis tankou swiv moun ki fè rap, trap, m pa swiv moun konpa. Ou s on atis tou? Wi. Ki tandans ou? Se trap m fè. Pou m byen di nou, se depi lè manman m, depi avan manman m mouri, se tankou yon bagay li t ap fè an kachèt. E pa tankou yon moun li te vin prezante nan mezon. Se tankou yon bagay li t ap fè an kachèt. E lè manman m te mouri an, m te trè piti. M pa t twò gen fanmi ki te sousye de mwen pou yo te regle yon ta de bagay pou mwen. Se yon istwa pifò fanmi m konnen. Ban m wè, e, m te ka gen nevan. Pou istwa sa a, ki laj ou te genyen? Lè manman m t ap, m te trè piti, m te ka gen yon nevan, ant uitan yo. Nevan, uitan. A ki laj manman w mouri kite w? E laj pa m? Manman w, laj Lè manman w te mouri, ki laj ou te genyen? M gentan di w sa, m te ka gon nevan, uitan yo. Non, a ki laj manman w mouri? Lè manman w mouri, a ki laj ou te genyen? Manman m mouri an 2012. Ki laj ou te gen lè sa? E m pa ka ba w laj lan fiks non. Paske m te, wi, m te timoun paske yo vin di m manman m mouri, sa pa t enkyete m e m t ap jwe. M te timoun, bay mwen te anfantize. Men sa vle di tout istwa sa yo ap bay se pitit Gazzman ou ya se moun kap di yo se pa manman w. Manman m konn di m sa tou. Ok. Donk manman w te renmen avèk Gazzman di yo te renmen. Yo pa t renmen. Sa k te pase? Yo pa t renmen. E tankou e manman m li renmen lidè, moun ki tankou gen mwayen, bagay e. Jan m ta di sa. Manman m. Li te pwofite okazyon an pou l te al atis li. Wi, li te pwofite yon tan nan pwogram nan. Epi sa vin rive. Wi. Depi lè sa manman w pa t janm gen kontwòl Gazzman, li pa t janm al nan bal li ankò. Sa e konvèzasyon manman m avèk misye. Ki jou pwogram sa te ye, ki lè l te fèt, ki dat? Non, li pa t ban m detay sa yo. Ok, donk an konklizyon, kounya la se kisa w bezwen? Mwen menm, pou m ta di w sa m bezwen, m bezwen anpil bagay. Paske m ap mal viv. M ap mal viv pou m manje e pa aksidan, pou m al lekòl. Pou m al lekòl e pa aksidan m ap mal viv anpil. E m pa gen yon moun ki tankou ap rele dèyè m si m ap fè yon bagay ki mal. N ap di yon gran mèsi a ou menm ki t ap enjoy videyo sa avèk nou. Pa bliye kontinye pataje l, like li, kòmante l. Epi n ap rewè pou yon lòt nimewo.